tèlman sezi la, m pa gen mo. Yon lòt verite ou konnen ankò manman. Gon doktè, li peye doktè a konbyen mil dola pou l tiye m, pou l pran yon piki pou l tiye m. Kilès? E men, men, vwala. Mwen te kidnapè. Bon, men la nan fas li, wè li, doktè a di m sa, doktè a di m sa. E sa k fè, e sa k fè w wè. Sa k pase konsa mezanmi? Se sa k fè w wè, lè m t avèk doktè a, toujou m avèk doktè a, fout m yon souflèt, pa nan figi m, pa nan figi m, m pa te remèt li. Doktè a di m sa, doktè a di m sa, wi, inosan anpil, ou se yon bon timoun. Men, Brianna ban m konbyen mil dola pou m pou yon piki pou m tiye w, m p ap fè w sa non, paske ou bagay anpil. Wè si se pa pou madam Eva. Si se pa pou madam Eva. E kòb sa l fè w? Si se pa t pou madam Eva, se pa t pou madam Eva. Sa madam Eva di w? Paske tout moun sou katye a sou sèl pawòl, nan bagay ansanm avè m, nan konfyolo, bagay sa m pa, m pa kwè. Se pa pou madam Eva. M t ap fann ou a souflèt. Mwen m konnen menm wè m se pa w ki mande m enfòmasyon. Sa vle di fò m konnen w pou m mande w enfòmasyon? Wi, ou pa konnen m. Bon, jan relasyon sa, kòman l fè l maledve konsa? Kite sa nan men w.